Jodi a nou pral fè yon konparezon trè rapid, byen fasil. Nou pral pale w de vedèt sa ki se Akon, ki fè anpil pale de li nan mond mizikal la, se pa o nivo de move bagay, men se o nivo de siksè pito. Jèn gason sa, li se yon Senegalè ki antre Ozetazini depi a laj de 7 an daj, se depi lè sa l antre Ozetazini an, se konsa tou l ap fè siksè avèk vi l. Rèv Akon se pou l te kite non l dèyè, kite tras dèyè, malgre l konnen l ap kite tè sa, fòk yo toujou ap nonmen non l. Jèn gason sa, li se yon atis, yon konpozitè, li entèprete mizik tou. Misye li menm, nan moman n ap pale a la, se gwo siksè ke l ap fè. An Senegal, nèg sa gen yon vil ke l ap konstwi la, se tèt chaje. Jan ke w ap gade nan imaj la la, se konsa vil la ap ye. Plan vil la gentan nan men enjenyè yo, se konsa y ap ba l misye l. Misye li menm rèv pa l, se pou l gen yon vil an Senegal ki menm jan, si y ap nonmen non 10 vil nan mond sa, se pou yo ka nonmen non vil Akon City ki sitiye l an Senegal, se pou l kite non l dèyè. Jan ke nou toujou ap tande de y ap pale de Dubai, y ap pale de lòt vil ki an Meksik, Ozetazini, an Frans, an Espay, se konsa tou, nan mwa k ap vini yo la, nan ane k ap vini yo la tou, yo pral nonmen non Senegal ki gen yon vil ki pote non Akon. Poukisa li pa ka lakay tou? Poukisa sa ke atis sa yo ap fè a, poukisa li pa ka konsa lakay tou? E nou konnen nan mond mizikal ayisyen an ki se konpa dirèk, nou konnen nou gen anpil vedèt, anpil lejann ki se nèg sa yo menm, yo fè anpil pale de yo. Nou p ap nonmen non nèg sa yo la, men nou konnen yo. Poukisa pa ka gon yon lekòl mizik an Ayiti? Poukisa nèg sa yo pa ka gon faktori, yon konpayi kote menm ke nou menm nou pa ka antre ladan, menm ke se fanmi yo, ti frè yo, oubyen pitit boujwa yo, nèg nan leta yo a antre ladan? Poukisa nèg sa yo, yo menm, yo pa ka fon lopital an Ayiti, malgre nou konnen malerèz yo, pitit sòrèt yo pa ka ladan, men yo menm, y a pran premye swen ladan? Poukisa l pa ka lakay konsa? Poukisa a chak fwa nou toujou ap tande pale de yon lòt atis ap fè siksè lakay li? Kòm nou konnen Wyclef li menm se yon nèg li menm nan mizik la li menm li fè anpil pale de li, poukisa nèg sa yo menm yo pa ka fè yon bagay konsa lakay tou? Poukisa Michael Jackson li menm li se yon jèn afriken tou ki peye dèt pou peyi l? Poukisa nou pa ka janm jwenn sa lakay? Èske se volonte k pa genyen? Èske se devouman k pa genyen jan ke nou di l la? Poukisa tou li pa ka yon bagay konsa pa ka fèt lakay? Poukisa nou poko janm ap tande yon atis ayisyen men tèl bagay ke l fè an Ayiti? Tèl plas. Malgre an Ayiti w ap tande prezidan Hugo Chavez te fè yon plas Pòtoprens, mayi gate, poukisa nou pa ka janm tande nan mond mizikal konpa dirèk la, Ayisyen yo pa janm fè yon bagay lakay pou yo ap nonmen non yo tou? E nou konnen san pèp la ou p ap ka evolye nan mond mizikal la, se nou menm ki fè w moute konsa, jan ki ap pale de ou a, men tou kite non w dèyè. Si w te enterese avèk videyo sa, silvouplè abòne ak chanèl la ki se Johnny Bastos, n ap toujou pote bon nouvèl pou ou, ret branche, baww!